Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen swete tout moun anfòm. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, pou m ka esplike nou nan peyi kote m ap viv la, kòman yo elve kochon bò bò isit. Men kochon sa ki se nimewo l ki se L17, ok. Ban m fè yon ti vire pou m ka montre nou nimewo zanno a, ok. Ou wè apèn li fenk akouche, men m pase dèyè pou la. Men sa, men nimewo l ki se L17, ok. Paske, poukisa chak kochon gon nimewo? Nou gen, chak kochon gon nimewo pou nou kapab idantifye yo, ok? Pou nou kapab konnen ki jou yo te resevwa, kòman m te kapab di sa nan pati enseminasyon an, ok? Enseminasyon an, jan m te kapab di la, pa jou ke yo gwòs la, ok? Ou kapab wè mwen nan sal akouchman, nan, kòman m te kapab di sa, nan sal matènite a. Ki gen apati de 50 chanm konsa, 50 konsa, pou kochon ka akouche, ok. Jan ou ka wè pati a, ale bò isit, ou ka wè menm, sa se menm pati a, ok. Sa se pati matènite a, ok. Nou gen jestasyon an ki se yon, ki apa. Aprè jestasyon an, nou gen kote nou voye ti kochon yo lè yo gen 21 jou, ki yo separe de manman kochon an. O bout 21 jou, nou separe de manman kochon an, ok. Nou gen L17 ki akouche le 23 dizyèm mwa 2023, ok. Si n ap swiv, nou bezwen wè kilè nou pral retire ti kochon lè yo gen 21 jou, nou pral retire nan manman an. M ap mande w abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, retire ti klòch lan, mete l sou tout, pou w pa rate okenn videyo lè n poste l, ok. Jan nou kapab wè a, e sa, ok, sa se nou pral fè, jan nou te ka di l, nou pral fè papye kabann nan pou yo, jan nou te ka di sa, papye, ok. Lè yo akouche, nou gen yon rejis kote nou anrejistre yo, pou n konnen ki jou yo te fèt, e pou n konnen ki jou yo pral, nou pral retire yo nan manman kochon an, jou nou pral fè detete a, ok. M ap mande w abòne pou w ka jwenn plis videyo toujou, ok. Si w ta bezwen konnen kijan yo fè elvaj kochon nan peyi kote n ap viv la, ok.